Anie Alerte eksplike li fè 2 zan ap viv Etazini san papye. Nan videyo sa, ou pral dekouvri anpil sekrè sou Anie Alerte. Avan n kòmanse, abone a chanèl YouTube lan e aktive klòch Gen yon bagay ki enpòtan, Guy Wewe. Gen yon bagay ki enpòtan nan karyè mwen. Gen yon bagay ki enpòtan nan wout mwen nan mizik. E se yon bagay ke mwen vle jèn k ap vini yo aprann. Pran pasyans ak tèt ou. Kite w grandi. Tout sa ki pase, ou mèt kwè m yo gon rezon pou sa. Si se pa pou yon byen, se pou yon lòt pi gwo byen toujou. Lanmou Anie Alerte pou Ayiti se yon bagay ki ekstraòdinè. Anie Alerte ap fou pou peyi sa. Albòm li an pote non Zile. Sa vle di, nan albòm lan li eksprime lanmou l gen pou peyi a. So, ann tande bèl deklarasyon li fè sou Ayiti. Lè m ap kite peyi a an 2016, anpil moun pa janm konnen pou ki rezon m te kite peyi a. M te kite peyi a pou rezon politik. Paske alepòk m te responsab kanpay Jean Henry Céant. Epi sa vin rive ke m pa ka rete nan peyi a ankò paske te gen anpil bandi ki te vin devan lakay mwen, gwo koze, gwo dezòd. Epi m oblije kite peyi a. Men se pa t kè m, se kòmsi m te pare pou m te kite peyi a deja. Malgre paran m te toujou di m, paske m gen papa adoptif mwen ki se Doktè Alerte, New York City, toujou ap di m vini pou al etidye, vini, ou gen gran rèv, Ayiti p ap ka ede w, men m te toujou wè ke mwen menm m vle rete an Ayiti. Men an 2016, lè m oblije pati, lè sa m vin konprann kounye a poukisa Ayiti se remèd mwen. Mwen fè 2 zan san papye New York, m pa ka pati. M ap kriye chak jou. M pa janm dòmi Guy Wewe. Se jou m rantre Ayiti a m santi m jwenn on lòt libète. Peyi sa, tè sa vle di tèlman pou mwen. Si yon moun konnen m y ap konnen koneksyon m avèk Ayiti. Se yon bagay ki gran anpil. M pa gen okenn peyi. M vwayaje anpil. Depi a 14 an m ap vwayaje nan mizik. M fè anpil toune. M poko janm konnen m rive okenn kote m santi m byen jan m santi m Ayiti a. Wè lè yon bagay vin pou ou, pa gen anyen k ap anpeche l vin jwenn ou. Anie Alerte pase anpil mizè pou l rive kote l ye a. Li pèdi nenpòt 3 paj Instagram li, li rekòmanse. So, pa abandone nan lavi an. Ann tande Anie k ap pale. E m konnen gen 10, gen 15, gen 20 moun k ap pase plis pase m nan lari a. Moun sa yo anpil fwa yo panse a touye tèt yo. Lè nou gade Anie, de 2008, j'avais 14 ans. Et aujourd'hui, mwen gen 32 ans. Se jodi a Zile resi soti yon albòm. Èske m satisfè de albòm nan? Trè satisfè. M pa moun ki satisfè fasil. Pran ti tan ak tèt ou. Pran pasyans ak tèt ou. Tout sa w ap pase jodi a, yo gon rezon pou sa. E w ap rive o bon pò. Jis pran pasyans ak tèt ou. On atis. Alafen, nou konprann Anie Alerte se yon fanm vanyan, se yon fanm ki p ap janm bay vag a rèv li. Ebyen se konsa pou ye tou. Nan lavi ou pa sipoze bay vag. Ou ka pran frap, men ou pa dwe abandone. M ap pito di, chak bon bagay mande tan l. Chak bon bagay mande tan pa li. Chak zetwal gen lè pa yo. Enben sa se zetwal pa m nan jodi a, mwen byen kontan m ap enjoy li. Mwen fèmen liv doulè a. M fèmen liv kriye tout lajounen plenyen an. M fèmen liv plenyen adò a. Sa se yon nouvo liv. Sa se liv ki di ke. Liv sa m te mande w fèmen l non bon ti tan. Sa se liv ki di ke wi, nou pase, nou viv, men nou vivan toujou. E toutotan w vivan, ou espere met chapo. Kounye an se pou nou mete chapo, n ap mete chapo pito. Wi. Si w vle plis videyo, abone a chanèl YouTube la e aktive klòch notifikasyon an. Swiv paj Fierté Haïti yo tout kote, Instagram, TikTok, Facebook, etc.